Labib pa Bondye. Yo sou pretèks fè nou konprann Labib se la parole de Dieu. Ki Bib ki pawòl Bondye a? M wè gon nèg ki swadizan di l pastè, gon espri egareman k tonbe. Misye vin tounen yon èlmi de la Bib. Vakabon an tou mal kanpe. Men batwè l machwè l pou l pèmèt li pou l ap di la Bib pa la parole de Dieu. Labib pa Bondye. Yo sou pretèks fè nou konprann Labib se la parole de Dieu. Ki Bib ki pawòl Bondye a? E m bezwen sa rive nan zòrèy misye, m poko ap nonmen non l. Men mwen menm m ap kanpe pou m defann Labib, ka Labib montre m manje, Labib montre m dòmi. E m vle tout moun pran Bib ou, pran Bib ou, leve Bib ou anlè. Tout legliz la, leve Bib ou anlè, di viv Labib, la parole de Dieu. Di sa, viv Labib, la parole. Asanble a leve kanpe a Bib la, leve kanpe avè l, kanpe avè l. Epi di l fò, di sa fò, viv Labib, la parole de Dieu. Se pou di l pi fò, viv Labib, la parole. Gade, branche chè a, branche chè a. Viv Labib, la parole. M pa tande w, m pa tande w. Viv Labib, la parole. Di l ankò pi fò, viv Labib, la parole de Dieu. Epi desann, ou di tonbe tout dyab. Ret atè a, pa leve. Frekan. Gade jan m ap di w, ou ka reyalize a plizyè repriz m vin nan emisyon an la m pa janm vin ak bib. M pa janm vin ak bib. E pa paske m pa, pa paske m pa sèvi ak labib. Men m pa bay vèsè labib otan de enpòtans. Frekan! La, m ap di nou yon bagay, depi sou gran paran nou, si bib ki nan men ou an, li te, li te yon bib ki t ap mete nou nan bon chemen. Depi sou gran paran nou, ou wè jiskaprezan nou still ap divize, e n ap mouri divize osi lontan ke n kenbe labib nan men nou. Ap vin pèmèt ou pa menm konn sa wap di menm. Al lekòl, kreten. Se pou al lekòl. E m konnen ou pral ban m repons wi. M pral fè yon tèt a tèt avè w. Paske kounye a ou se yon ougan avèk bib. Bon men m pral fè tèt a tèt avè w. E m dakò pou m fè l, paske Etyèn, Bib, Jezi di, moun ki kanpe pou mwen devan lèzòm, m ap kanpe. Bondye sa pa ka vin peye dèt mwen, li pran swen m, li sot nan vetivè avè m, li soti pye atè avèk yon sèl sapat. Se Bib la k fè fòmasyon m pou vakabon pèmèt li pou vin di Bib la se pa la pawòl de Dye li ye. Mwen menm, sa m mande pastè a, Si la bib pi ann sèvi avèl ak kisa poun sèvi? Non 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 fòl ta pwopozem on liv. Se poul se sil dim konsa pa sèvi avèk bib la, bib la li divizem, bib la mete dayè menm fòme ou pa fòme byen. Ap vin pèmèt ou pa menm konn sa wap di menm al lekòl kreten. Se pou al lekòl. E m konnen ou pral ban m repons wi. M pral fè yon tèt a tèt avè w. Paske kounye a ou se yon ougan avèk bib. Bon men m pral fè. Men, w ap twouve ke m fè yon diferans atravè de levanjil mwen. Bon, menm si m pa preche, m pa di anyen. Bagay sa fè m mal, li vekse m. Epi vakabon an pèmèt li pou l di se ak se Telor ki te bay levanjil. Sa fè ak bib ou Telor te sèvi. Kote evanjelis yo? Kote kote evanjelis yo? Koman fè koman fè nou kite vakabon ap ranse avèk